gade kilès moun yo kache bò lakay li e pou l denonse yo bay lapolis. Paske nou pap gen ankenn k ap vin ba nou pwoblèm anndan Leyogàn. Donk, depi jodi a, nou pa prè pou n pèdi yon lòt Scudéry ankò. Se vre se nan batay yo ye, men n pa prè pou sa. N ap batay pou n minimize tout enterè, tout risk, e nan mitan popilasyon an, e nan mitan lapolis. Donk, jodi a, nou vini devan komisarya Leyogàn e pou n di DG PNH la, nou bezwen plis mwayen. Polisye yo bezwen plis mwayen. E si yo ta genyen yon operasyon elipòte an soutni avèk yo, mwen kwè ke nan yon semèn, n ap rive Senchal. Si yo ta deside bay mesye atè yo yon soutnans avèk yon elikoptè a 2 moun ladan l k ap baleye atè a, ebyen yo menm yo t ap fè rès la, yo t ap fè debleyaj la. Donk nou bezwen kalite sa yo. Nou bezwen travay sa yo. Lapolis la bezwen kawotchou. Lapolis la bezwen plis mwayen. Li bezwen plis atansyon. Nou menm nan popilasyon n ap fè sa n kapab. Men nou pa ka fè tout. Paske gon direksyon jeneral ki responsab e ki gen responsablite. Donk m ap di nou ke mesye dam polisye yo, nou fyè de nou. Jiska sèten nou fyè de nou. Ann kontinye batay la. Paske nou di nou pap bay legen nan batay la. Simityè se pou asasen yo ye. Simityè se pou bandi yo ye. Libète pou moun mache, libète pou moun fonksyone, se pou bon sitwayen li ye. Donk, atik 9 Konstitisyon 20 me 1858, ou pa ka bon sitwayen si w pa bon pè, bon mari, bon sòlda. Donk, nou konte sou nou, mesye. Nou mèt konte sou popilasyon an. Viv Ayiti, viv Leyogàn, viv libète. Viv Ayiti, viv Leyogàn, viv libète. Mèsi anpil.